Bonjou, bonjou a tout moun, byenveni sou chanèl la. Mèsi a ou menm ki toujou. Ok, ann al prepare manje ansanm avèk mwen pou 3 jou. Pou sa se mwen menm ki rantre, ki ap deboure sachè pou m kapab retire sa m sot achte yo. Vwala, nou pral wè videyo ap pase byen rapid, men prete atansyon paske tout ti bagay la nan bon ti mamit, ok? Nan bon ti detay, jan granmoun yo konn di a. Mwen deboure sachè yo pou m retire tout sa m te achte. Epi mwen pral kòmanse pa lave e netwaye, lave men m epi netwaye anvan m kòmanse fè manje. So, pa t gen likid, mwen repran likid, mwen ranpli ti boutèy la, epi mwen lave veso yo, mwen lave men m pou m kapab kòmanse prepare manje m nan. Kounya la, kisa m fè? Mwen pran somon ki te genyen la, mwen lave l avèk yon moso sitwon, epi m seche l. Kounya la, m mete l nan yon plato, mwen prepare epis, m pral montre nou tout sa m itilize nan epis la. Mwen seche, m renmen lè m ap fè manje pou m ap tou netwaye, epi konsa tout bagay rete pwòp. M mete sitwon, pou si nou pa wè sitwon nan epis la, se paske m deja mete sitwon nan somon an pou kont li. M pran cup sa, paske m pa vle sal veso m, m pa renmen lè m ap plede fè manje epi tout bagay ap sal. Mwen pral mete tout sa nou wè la nan epis la. Yeah, m mete tout sa nou wè la nan epis la. M gen epis ki te deja la, epis nòmal blende. Mwen mete moutad, mwen mete paprika, mwen mete black pepper, mwen mete seasoning, mwen mete Maggi, mwen mete turmeric ki se kikima, si ou pa genyen kikima, li pa enpòtan. Ou ka mete epis ke ou vle. Prepare manje nou jan nou vle, ok? Mwen mete poud adobo, mwen mete pimienta, epi mwen kòmanse sizonnen somon mwen. Mwen fè chak ti kote pran epis nòmalman, paske mwen renmen lè l genyen bon ase bon epis, ok? Apre sa la, mwen lave e kouto ke m t ap sèvi an avèk chodyè a tou. Apre sa, mwen pran vegetable ke m pral itilize pou somon an, ki se pwavwon, zonyon, epi yon tomat. So, tomat la te gen yon moso ladan l ki pa te bon, mwen koupe l, paske isit la, anyen pa gate. Mwen koupe yo peti mòso, epi mwen etale yo nan plato sa, somon an. M panse ke l ba l pi bon gou. Gen moun ki fè l san bagay sa yo, ki pa yon pwoblèm. Sonje m di nou, chak moun fè manje yon fason. Dans ma cuisine, à ma façon. So, mwen mete l nan fou, epi mwen pral prepare poul ansanm avèk nou. M pral moutre nou fason ke mwen menm mwen netwaye vyann. Nou pa oblije fè l menm ansanm avèk mwen, chak moun netwaye yon fason. Ok, mwen menm mwen pran pilon kwis poul yo, mwen rele yo pilon de poulet. Mwen mete vinèg, sitwon nan yon lòt resipyan, epi m mete sèl, epi mwen pran pilon de poulet yo, mwen retire jenou yo, alò ti bout zougoun nan jan moun yo konn di a, an bon kreyòl, epi mwen fann li pou l kapab jwenn espas pou asid rantre ladan l. Men jan m di a, chak mwen netwaye poul ou yon fason sa ka rive w pa retire l paske w santi w ap gate vyann nan. Epi mwen netwaye sa m t ap itilize yo paske se menm plato sa m pral itilize pou m kapab koupe lòt bagay yo. Kounya la, mwen fin netwaye, mwen pran plato mwen avèk kouto a, mwen mete yo la. Mwen te mete dlo cho, m pa konn si nou te wè sa, m retire fatra a, mwen jete l. Epi mwen sizonnen poulè mwen, m bat pou asid rantre ladan l, m byen lave l avèk sitwon, vinèg, sèl. Ou kapab mete lòt bagay, m pa konnen sa n ap mete, men mwen se sa m te itilize. M lave vyann nan, mwen retire premye dlo a. Kounye a la, m pran dlo ke m te bouyi a, mwen chode poul la. Lè poul la fin chode, mwen retire l, m mete l nan lòt bagay. Epi kounye a la, mwen lave chodyè m nan. Mwen pran menm epis ou wè m t ap prepare a, m te fè pou toulède, ni pou somon an, ni pou poul la. Kounye a la, mwen mete epis, mwen itilize men m, paske men m te pwòp, pou m kapab fè epis rantre nan vyann nan. Kounye a, m pran yon plato, paske m pa pral bouyi vyann nan, se anba fou m pral mete l, m pral fè l tankou se poulè babekyou. Epi mwen mete epis la, paske m pa vle epis la pèdi, men menm chodyè sa w wè la a, gen de bò bouda poul, m pa konn si se konsa yo rele, men konsa m rele l, sa k vini aprè kwis poul la. Mwen kite l nan chodyè a paske m pral fè soup ansanm avèk li. Kounye a la, mwen mete poulè a anba fou, jan nou sot gade la a. Kounye a la, nou pral fè soup la ansanm avèk mwen, ok? Pa bliye envite zanmi w, fanmi w vin gade videyo sa ansanm avèk ou. Si w twouve li enteresan, ou kapab kite yon like pou mwen, yon kòmantè, epi di m ki next videyo ou ta renmen m pataje ansanm avèk ou, ok? Mwen pran seleri, joumou, mwen te achte viv yo tou koupe, tou prepare. Se pa tou kuit non, men tou koupe, like tou netwaye. Mwen relave yo ankò sèlman, men m pa t ap met anpil viv nan soup la, so mwen pa t achte yon pakèt bagay pou m te koupe. Deja se pòmdetè, kawòt epi joumou an ke nou ap gade la. Kounye a la mwen mete yon dlo bouyi apa, paske manje a vin fèt pi vit lè gon dlo k ap bouyi pou itilize pou ka fè manje ke w ap fè a, selon mwen menm, ok. Epi mwen mete yo nan yon veso pou m lave yo, mwen koupe joumou an ti moso, m ap kite vyann nan pran koulè anvan, epi chak lè m wè l pral boule m mete yon ti kal dlo ladan li, paske m vle mete viv yo ladan l. Kounye a la, pandan m ap swe l, swe l, swe l, l ap vin prèske kuit, li pran koulè nòmal li, ok. Apre sa, mwen koupe viv yo, mwen lave yo, epi mwen mete yo nan soup la. Apre sa, mwen pran dlo ki t ap bouyi a, mwen mete ladan l, mwen mete epis ki te manke, m te mete yon grenn magi, mwen te mete 2 grenn lay, sa se bagay nou p ap wè nan videyo a paske m te twouve ke videyo a ap twò long. Epi mwen koupe kawòt mwen peti mòso. Epi mwen lave yo, mwen mete yo nan ba ladan. Kounye a joumou an kuit, mwen pran li, m ta pral blende l epi m di non, se twòp travay paske mwen m pa vle sal bagay yo ke m fin lave a, ok. Kounye a la, mwen kraze l avèk kiyè ki te nan men m nan. M twouve metòd sa pi fasil. Men sa ka rive w toujou blende l pou l ba w yon pi bèl koulè, ok. Men nou pa t ap bwode la paske m te grangou anpil, m te vle manje tou. So, mwen mete l, m te gen yon pèsil ke m te mete ladan li, mwen retire l paske dja li te deja bon avèk yon piman pike. Men, kòm se avèk men m ap itilize tout bagay m ap fè yo, epi telefòn nan ap filme pou mwen apa, m vin pa ka moutre nou yon seri de bagay. Men pa dekouraje ansanm avèk mwen paske mwen pral achte yon tripod trè byento k ap ka pèmèt mwen vire tout kote nan kay la pandan ke m ap fè manje epi prepare bon ti pla pou nou. So, sa se yon sòs mwen prepare pou poulè a. Li pa lòt sòs ke myèl, piman pike ke m prepare, epi sòs babekyou a. Ou mete yo ansanm, ou bouyi yon ti kal, ou pa bezwen mete l an gwo dife, epi ou vide l sou poul la. Pa mete twòp siwo myèl paske l ka twò dous, ok. Se yon ti kal. Epi li ba w yon koulè konsa, byen gou, byen kroustiyan. Trè bon a deguste. Sa, m pa t fè videyo pou ti manje sa, men li trè fasil a fèt, ok. Bye bye, mwen swete w te enjoy videyo a, pa bliye like, pataje, epi abòne ansanm avèk mwen, kite yon kòmantè pou di m ki tip de videyo ki fè w plezi. Bye bye!